kache lwen DPM nigga. Mesye, dat sa men, m gen randevou avèk yon ti fanm men, manzè poko janm ka tcheke m non papa men. Shit, ban m wè kilè l fè la. 3 zè. Ban m wè, m ap ba l yon 10 minit toujou, m wè si l poko ka vin kote m men. Mwen m pa renmen lè m fè pil tan deyò la men, ou konnen men, shit, fò m jere sans pa m nan mwen menm. Pouse grif, pouse grif. Ayisyen ki wè kounya pouse grif. Konnen nou son pèp ki gen konesans. Se dat m ap tann ou la. Men mwen apèl manke yo wi. Sa w konnen papi te lakay la m pa t vle soti konsa menm. Dat m ap rele w la non menn. Kòman w sot fè sove sou lepè ou vin jwenn mwen la menm? Mwen pran vye wi. Se jan m konn pè sa yon pè ki danje menn. Kòman w fè vin jwenn mwen la cheri? Dat m ap file l pou l soti non, pou l pati non bebe. Monchè cheri menn, dat m pa wè w non bebe, sa w regle menm? Ah, bebe a pa vle m soti, papi pa vle m soti. Cheri ou k fè m vin kanpe la, ou konnen gwo solèy cho sa yo. Ou la lontan bebe? Oh. Ou swe tou. Bebe, gon ti solèy cho k te gen la non deyò a menn, ou bèl wi. Oh! Sa e pa Edith k kanpe lòt bò a la? Kounya la, m ba l mete yon pwa lakay la, mwen mete pou l mete pwa sou dife, bon, m pral pou li lòt bò a. Gade! Kounya e konsa wi, e konsa w gen pitit. Konsa w gen pitit. Anben ok, m pral pou li. Edou, sa w fè la? Sa w fè la? Kounya e, poko. Jenòm, poze w. M ba w mete yon pwa lakay la mwen, pou fè manje mwen, kounya ou siveye m la, kounya w vin la. M pa konn a kiyès w ap pale la mwen. M pa konn a kiyès. M pa konn a kiyès w ap pale la mwen. Ki byen mwen papi? Ki bagay ki byen sa w ap di m la? Ki bagay ki byen sa w ap di m la la? M pa konn a kiyès w ap pale a la mwen. M pa konn a kiyès. Gade si tèlman l ap pale vit. Gade figi. M pa konn a kiyès w ap, m ta vin di PM. Kiyès ki di PM? Atis ou an wi papi. Atis ou renmen tande lè m ap pase l sou telefòn mwen an wi. An, e misye? E atis la? Atis k ap fè sosyal la wi. Wi papi, di PM nèg. Oh, a monchè, atis la. Ou ta di m se atis la, a monchè. An, se ou di PM nan? E mwen papi cheri. Bon, ou manke touye m avèk gwòsè ou sa. A non monchè, a atis la. Ou a pa fò sa atis la. Mwen renmen tande w mwen. E vre papa. An, e. E mwen m k ap fè sosyal la atis la. E mwen menm papa cheri. Kòman di PM Nego papa cheri. Nego. Wi papa cheri. Ou gen pa janm bay papa w tande mizik mwen. Chak jou l ap tande mizik ou wi DP. Monchè ou konnen papa e ou pou moute sou entènèt la al bay papa gad bagay sa yo cheri. Li konnen w DP, li konnen. Anben Edou, gade. Lè m rive la, pou al ban m tande atis la. Wi papi. Pou al ban m tande atis DPM. Paske, bon, e ou menm ki toujou anlè, mwen m pa anlè. Wi papi, w ap. Bon, wè, apre de misye, m pa tande lòt rap ankò. Wi papi. Paske nèg la e sosyal l ap fè, e li pou m tande. Toujou ba l tande mizik ou yo. E li menm, e li menm pou m tande. Mwen menm, e Titou Badoum, Tito Bikana mwen renmen tande. Apre de misye. Ou ta fè m pè wi papa. Ah non monchè, ah. Atis sa m, oh, gade, gade. Bon, ou pral fè m byen dòmi la atis. Monchè papa cheri. Kòman w di PM Nego? DPM Nego papi, DPM Nego. Atis la m kontan wè w. Bon papi menm linèt Atis la m kontan wè w. Ah. Monchè pè a. Atis la mwen m kontan wè w mwen bon. Mwen menm tou papa cheri. Kontan wè w atis la. Kòman w rele ou menm ou se? M se pè Noto atis la, m se pè Noto. Kounya la, si n bezwen al fè lòt moun k ap travay tè avè m yo al tande mizik la la. Wi. Sou kisa menm pou n ale? YouTube, Facebook, Instagram. Al tande DPM Nego. DPM Nego. Anben m pral fè yo abòne. Anben Edou, sa n ap fè? Mwen m prale, w ap vin jwenn mwen lakay la, tande? Wi. Pou w ka vin fè m tande mizik la. Atis la, DPM Nego. Oh wi, papa. Sosyal w ap fè, sosyal. Wi, papa cheri. M kontan, m kontan sa. Anben ok. M ale. Dakò, papa. Ap vini, papi. Ok. Se konsa papa w manke touye m la. Monchè, papa w frajil cheri. Bon, Jimmy, ou gentan swe konsa. Oh, mezanmi, lajè ou sa nèg la rale sou mwen. Oh, mwen menm, m ta pral mouri la. Ebyen, ann ale nou de. Men ann ale, cheri. Pale mal de DPM nego pase tchwè. Watch ton fake jean k ap detenn nego pase tchwè.